Nan timoun nan m pa te gen kay, men nan granmoun nan m pa ka mouri san kay menm. Nenpòt kote m pase m wè nenpòt moun ap fè blòk, m ap bese m pran 2 grenn. Doup C, m tande gon fenomèn sou katye a, chak aswè 2 grenn blòk ap pèdi. Nèg m nan pwoblèm non, gade non. Papa m mouri, lage m ak granmoun nan, nan afè Amerikay frè. Kounye a la nou gon ti tè la, ti tè a p ap regle anyen. Nou te konn fè bannann ladan, bannann pa grandi ankò. Kounye a la chak kote nou pase, n ap pran 2 grenn blòk. W ap wè, n ap pran kay dal. Granmoun, granmoun, gade. Ah ah. Nan pilon nan men mete sa yo. Nan pilon la li mete. Nan pilon nan anba kabann nan ye. Mwen ki nan nan ki nan mwen se anba tab la ye wi. Men mete sa yo nan pil kinanm nan. Hein, ou ben mwen bon. Gade, tann, ou li, w ap pran pou fenèt yo. Mwen m ap pran pou baz. W ap pran pou baz. Eh, men mete anndan. Bon, Doulce. E lè moun yo wè, vwazinaj yo wè nou pa vide sab, nou pa charye, nou, bòs pa vin fè blòk. E lè yo wè nou sot ake tout blòk sa yo pou n ap refè kay la. E kisa y ap di? Granma, nan ki bagay sa? Tout bagay gon Lesentespri fè yon pakèt bagay wi. Lesentespri fè nenpòt bagay. N ap fout antrave Jezi. N ap antrave. Wi, mwen. Kòman ou fè antrave Jezi? Depi ou di Jezi k mete, tout moun ap kwè. Non monchè, Jezi p ap kwè. E mete non la, la pale anpil. Gade, aswè a gade. Nou wè gon gwo konstriksyon kouvri. N ap pran, ou pa konn, n ap pran sab, n ap chaye sab nan kin. Ale non. Enben pa gen danje.